Bonswa tout moun, m espere ke nou anfòm e jodi a nou pral pale de yon videyo ki trè demande sou paj oubyen chanèl mwen an, se truck industry, kijan yon moun antre ladan, kisa ki genyen, sa nou expect and everything. Avan ke mwen rantre nan vif sijè a, mwen vle fè nou konnen ke si yon moun deside fè truck, most of the time se pou lajan e anplis de sa, yo pa konnen kisa pou yo expect ladan. That's a lot. Yes, ou ka fè lajan, men gen yon pakèt bagay ladan tou ki mande pou ta gen konesans de yo menm pou anvan w antre menm pou w kapab konprann e di ok, m pa gen pwoblèm pou m antre pou m fè sakrifis sa. Wi, se yon sakrifis li ye paske lè ke ou antre ladan gen de posibilite, swa ke ou fè lokal, swa ke ou fè over the road. Kisa ki lokal avèk over the road la? Lokal se lè ke ou travay nan menm vil kote ke ou rete a. Donk chak jou ou antre lakay ou al wè fanmi ou and everything, fè sa w vle, ou gen jou konje, etc. Tandi ke over the road, sa vle di ou pa rete lakay ou chak jou, ou antre chak 2 semèn, 3 semèn, sa pral depann de ou menm ansanm avèk konpayi an, kijan ke nou jere sa. E most of the time, lè ke ou antre nan konpayi an, ou lè w jèn, lè w fenk, anfen, fenk antre nan, ou jèn nan endistri a, ou ale everywhere, yo voye w nenpòt kote, tou sa paske ou pako gen lalwa, lapawòl pa rapò ansanm avèk kote ou deside ale. Donk li yon ti jan vrèman difisil pou rete nan machin nan, pou dòmi, tou sa, paske machin nan ap sekwe most of the time, paske w ap gen moun ansanm avè w, swa yon trainer, paske lè w fèk vini ou oblije gen moun ansanm avèk ou. E li mande tou w ap manje nan lari, gen moun ki, m ap ban tips kijan pou nou manje nan lari si nou vle, si nou pa vle manje nan lari totalman, paske m pa manje nan lari e fasil. Donk, m ap ede nou nan sa yo, men tout sa ladan e genyen ou konn tonbe anba move trainer, ou konn tonbe anba move moun w ap fè team ansanm avèk yo, tou sa. Donk, fòk ou mete de kote konfò lakay ou a si w ap fè over the road. Lokal pa peye menm jan ansanm avèk over the road. Men, gen de seri de djòb lokal ki peye prèske menm jan avèk over the road oubyen ki menm jan ansanm avèk over the road. Men, yo pa fasil. E sitou lè ke ou fenk nan endistri a, ou pa fasil jwenn yon konpayi lokal just pran w, l ap bezwen pou gen eksperyans. La e konsa mache a ye. Men, gen men, ou gen dwa ale epi ou toudenkou ou jwenn yon konpayi lokal ki ramase w, ki pran w, e ou byen ladan. Donk, chak moun gen chans yo, chak moun kapab ouvri lespri yo pou di, ok, menm si l difisil, mwen menm m prale. Fòk ou gentan met nan tèt ou ke w ap fè yon sakrifis an lagan, e paske ou prale sou nan djòb la tou, ou p ap gen aksè ansanm avèk telefòn ou menm jan ansanm avèk lè w lakay ou oubyen lè w nan yon lòt djòb. Kijan m di sa? Se pa ke yo pral entèdi w telefòn, entèdi w telefòn, men si w bezwen lavi w, si w bezwen karyè w, ou bezwen lisans ou an, ou p ap vrèman ap kondwi epi tou pou w ap itilize telefòn. Donk, ou ka toujou gen yon moun nan zòrèy ou, men m pa rekòmande ditou pou w gen yon moun tout tan nan zòrèy ou pou w ap pale ansanm avèk ou, paske gen de pafwa ou wè wout la vrèman nice, ou ka fè l, men gen de pafwa tou w ap bezwen anpil konsantrasyon sou wout la. Se yon djòb ki pa difisil, men kòman m ka di sa, pafwa li bezwen bon konsantrasyon, w ap bezwen mete telefòn ou an de kote, menm si moun nan nan zòrèy ou ka toujou di, tann mwen pou m fin regle sa m ap regle a. Donk pou mwen menm, kontrèman ansanm avèk yon pakèt lòt truck driver, mwen pa pale nan telefòn souvan konsa. Li vin fè ke mwen dekonekte pa rapò ansanm avèk anpil aktivite ki ap fèt sou rezo sosyo, e m se yon moun ki trè aktif. Donk, li konn, li te fè m yon ti jan kòmsi, how can I say that? Yon ti jan an rekil, m pa konn tout zen, m pa konn tout pawòl, e nou konnen nan lavi nou, nou bezwen okouran. Se pa kòmsi renmen zen, men gen de seri de bagay ki vrèman enpòtan pou konnen, e sitou si w nan domèn nan e ke ou sou rezo yo, ou itilize yo pou biznis, whatever, sa w itilize yo, menm itilize yo pou movèz motivasyon, e gen de seri de bagay, kiryozite imènman fè mande nou konnen, donk ou al oblije fè sakrifis sa yo. Sa pa vle di ke ou p ap sou rezo sosyo, men ou p ap kapab jan ke ou konnen, etc. Donk, si ou prè pou fè sa yo, byenvini nan videyo a, kote ke m pral di w kisa ke ou bezwen pou antre nan konpayi an. Pou antre nan konpayi, nan endistri a, sorry, se w ap bezwen legal nan peyi a. Si w ap viv Etazini, w ap bezwen legal ladan l, epi pou kapab fè l, paske si w pa gen papye, I don't know, ou konnen gen moun ki travay san papye, men m pa pral, m pa konseye nou sa, paske gen se, yo di fraud, whatever, gen lòt bagay, m pa imigrasyon, m pa vrèman konnen twòp bagay de sa, men m just di w sa, ou bezwen papye pou antre nan, sou mache travay la, e pou al gen de seri de lekòl, w ap bezwen papye, wi, w ap bezwen papye pou enskri lekòl. Ok. Kijan sa ye? Gen plizyè kategori lekòl, yo fè l diferan fason. Men at the end of the day, se tès DMV yo ki pi enpòtan. Gen lekòl ki, youn nan pi bon lekòl ki bon pa rapò ansanm avèk truck nan konpayi an, tout moun konnen se Roadmaster. Roadmaster, m kwè li nan zòn Florida, men se, how can I say that? Se youn nan meyè konpayi lè w pase ladan l ou aprann. Timoun ou aprann. M pa pase ladan l, se pa la mwen te pase, paske li chè tou. Li chè, m pral pale sa nan yon lòt ti moman. E, men lè moun nan soti ladan l, you can feel, you can tell, like, moun nan gen bagay nan men l. Paske mwen travay ansanm avèk yon co-driver m, li pase ladan l, li moutre m anpil bagay. Gen bagay m pa t konnen vrèman ditou, kòmsi nan lekòl la l aprann yo, mwen menm mwen pa t vrèman konnen yo. Men sa pa vle di si w pa pase nan Roadmaster, ou pa prale. Diferans lan ki gen ant Roadmaster a, se ke ou antre anndan, ou antre anndan kòmsi ou kite lakay ou, ou ale lekòl la, yo peye inivèsite, yo peye kote pou dòmi, tout sa, yo ba w manje and everything, men ou peye prèske 27 000 dola. Wi, ou peye 27, si m manti, m manti aprè e moun nan. Donk, se valè lajan sa pou peye. Tandi ke gen lòt lekòl ki, sitou nan zòn kote mwen rete, m pa bliye m soti nan South Florida, sa vle di pi pre Miami, m pa abite la, men m ka al la, li gen yon 20, 25 minit de mwen. Donk, lekòl sa yo, ou kòmanse apati de 2000 dola. Ou wè yon gran diferans. Donk, moun ki prale nan Roadmaster most of the time, yo pran loan. Men moun ki ale nan lòt lekòl sa yo, yo gen dwa pa pran loan, yo annik ale, paske 2000 dola pi fasil ke 27 000 dola, on est d'accord. So, lè ou rive nan Roadmaster, yo fè klas ansanm avèk ou. Yo fè klas nòmal avèk ou, antre nan klas, computer devan w, yo pale ansanm avè w tankou pwofesè and everything. Men, nan lòt lekòl yo, ki diferans. Donk, n ap fè yon paralèl pa rapò ansanm avèk sa. Pou antre nan Roadmaster, gen yon pakèt tès ou oblije fè. Tankou, si w fimen marigwana, bagay sa, et cetera, m p ap fè sesi, sela, m p ap di sa, m pa fimen ditou, ditou, ditou. Men m pa pral kòmsi nan sans, se pa jije m ap jije, m ap just esplike nou. M vrèman renmen klè ansanm avèk tout moun. E si w ta fimen tou, li bezwen tan pou l soti nan sistèm ou, men yo fè tès, menm tès cheve. Cheve. Pou, sa vle di si yon moun gen dread nan tèt li, l ap vrèman difisil pou bagay sa yo soti. Donk, e pa tout moun ki gen chans rantre anndan lekòl sa, paske yo vle pou clean, pou sòb. Pou w kapab antre lekòl la, gen yon pakèt lòt tès, et cetera, pou pase, pou w kapab antre lekòl sa. Men lòt lekòl yo pa konsa. Ou pa gen tès sa pou pase ditou, ou just al enskri, ou rantre lekòl la. Gen yon lòt lekòl sou nan South Florida ki se Miami Lakes, se youn nan bon lekòl. M konn moun ki pase Miami Lakes ki bon, ki se bon driver, ok? Men nan lòt state yo, m pa konn tout bagay. Donk, si nou jwenn lòt moun ki ka esplike nou plis de lòt lekòl nan lòt state yo, nou ka aprann, paske mwen menm mwen pa vrèman konnen. Apre sa, pou antre nan lekòl sa yo, jan m di a, minimòm 2000 dola konsa. Men apre sa, pou antre nan Roadmaster, ou jwenn tout bagay yo tou ba w, tout bagay anndan lekòl la, ou pase tès tout bagay anndan lekòl la. Lekòl sa li menm, se pa konsa. Ou oblije al nan DMV an first pou al pran 3 egzamen. Egzamen sa yo, w ap jwenn yo nan CDL Prep. CDL Prep se yon app ki genyen sou Play Store oubyen Apple Store, ou ka jwenn li everywhere, ou ka telechaje l, epi li ap di w men sa pou w kapab etidye. Yo gen 3 premye bagay yo ki se General Knowledge, Air Brake, ansanm avèk Combination, w ap bezwen tou le 3 sa yo pou aprann. Pou aprann yo, epi w al pase tès la. Yo vrèman fasil, depi w mete tèt ou ansanm avèk sa, depi yon moun te fè lekòl ou an Ayiti, m pa wè sa pou pa pase a, ok? Yo vrèman fasil, yo ba w ya tout repons yo, ou just fè yo plizyè fwa, plizyè fwa, epi lè w pral pase tès la, ou make sure ou fè egzamen an. Egzamen ki sou app la, ou fè l plizyè fwa. Men menm anvan m ale, m make sure m fè 100 sou 100 sou li pandan 10 fwa. Chak tan yo konnen gen diferans kesyon, sa ki plis la, se general knowledge la, li m kwè ou gen 60 kesyon pou reponn. Depi m fè 100, m fè 100 sou 100 pou li, pou pandan 10 fwa, m di m prè pou m al pran. Men, kontrèman avèk lòt moun ki ale yo, ou ka pran yon fwa, ou pran general knowledge la pou kont li, ou pran air brake la pou kont li yon lòt semèn, sa vle di ou dwa fè yon semèn ou etidye sa, ou al pase l nan DMV a, ou fè yon lòt semèn ou al pase lòt la nan DMV a, ou al fè yon lòt semèn ou al pase l nan lòt DMV a, ou pase l pandan 3 fwa. Mwen menm m te just etidye tou le 3, m al pase tou le 3, e m kwè m rate yon kesyon nan general knowledge la, pou sa m pase tout. Paske mwen menm m etidye. Lè m focus sou yon bagay, mwen fè l, m fini. Paske m te vle gen lisans lan, I did it. So, nou ka fè l tou. Si m fè l, nou ka fè l. Anyen pa difisil nan sa. Sa vrèman fasil. Apre sa, m al enskri lekòl. Lè m rive lekòl la, m te pran yon kou kote ke m ka fini l nan 2 oubyen 3, 2 oubyen 3 semèn, ok. M kwè m te fè yon mwa nan pa m nan. Men m fè l pandan yon mwa edmi. M fè 2 semèn nan enspeksyon, m fè 2 semèn nan parking, epi tou m fè 2 semèn nan, pou m ale, paske pa t gen randevou, pou mwen kapab ale pran road test la. Gen 3 lòt tès ankò. Lè ou rive nan lekòl, lòt lekòl road master, etc., ou nan klas, ou gen pwofesè, tout sa. Men nan lekòl pa m nan pa t genyen. Se ou menm ki deside pou fè li. Kijan mwen te pase kou sa yo? M ap esplike nou sa nan lòt videyo pou yo pa twò long. M espere nou kontan, e si nou renmen videyo sa, please like, kòmante, e sitou di m kisa ou bezwen konnen pou m kapab reponn nan lòt videyo. Mèsi. Mwa.